Frè e sè dan le Senyè, mwen salye ou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Se pou mwen yon plezi imans pou mwen kapab rantre lakay ou epi pou mwen kapab prezante ou Dyalòg antre nou. Dyalòg antre nou, li prezante pa frè ou, zanmi ou, Pastè Juan Bosquet, ki ap pastore Legliz de Jezi Kris le Salut pour tous. Donk, nou sitiye a Igwe, Repiblik Dominikèn. Donk, si toutfwa ke se pou la premye fwa ke ou branche, e m ap mande ou, ou kapab abòne sou chanèl sa, epi konsa ke chak fwa ke mwen voye yon videyo tou nèf, w ap kapab jwenn yon notifikasyon ki pou kapab fè ou konnen ke mwen online. E konsa w ap kapab konekte ansanm avèk nou. Aswè a, emisyon ke nou va gen pou nou prezante ou nan Dyalòg Antre Nou, nou va gade yon tèm ki vrèman enteresan. Nou va enfoke sur les deux royaumes spirituels. Èske ou te konnen sa? Li egziste de wayòm espirityèl. De wayòm espirityèl. Donk yon kretyen e ke li nan mond lan, men li fè fas avèk de wayòm sa yo. Se wayòm de Dye ki gouvène pa Dye, e se wayòm Satan ki gouvène pa Satan. Men anfèt, tout kretyen ki aksepte Kris, ki ap viv selon la pawòl de Dye, ebyen yo fè pati wayòm Bondye. Men imedyatman ke on moun ki pa aksepte Jezi Kris, ebyen l ap viv selon wayòm Satan. Donk li fè pati wayòm Satan. Donk se ke yon moun li pa kapab pa fè youn, fòk li fè pati youn nan wayòm sa yo. Se swa ke l fè pati wayòm Bondye oubyen l fè pati wayòm Satan. Anfèt, limanite tout antye nou rann kont e ke li sou pwisans ènmi an. Se pa nou menm ki di sa, men lapawòl de Dye fè nou konnen nan 1 Jan 5 vèsè 19 e ke mond sa a li anba dominasyon mechan. Èske w sonje ke notre Seigneur Jésus Christ nan yon moman, lè ke li fin jene, epi Satan le diable le transporta. Epi li fè l monte sou yon montay trè elve. Ou di mwens ke li transpòte l ankò sou yon montay trè elve. E li montre li tout les royaumes du monde. E anfèt, nan menm tèks lan, Matthieu 4, vèsè 8 a 9, an nou li li. Le diable le transporta encore sur une montagne très élevée, lui montra tous les royaumes du monde et leur gloire, et lui dit, Je te donnerai toutes ces choses si tu te prosternes et m'adores. Anfèt, la, gen yon bagay pou konprann. E ke Satan, li menm, li reklame e ke pou Jezi Kris adore l. E li montre l tout les richesses du monde. Anfèt, gen yon bagay ke mwen vle ke ou konprann. Anfèt, nou menm etanke kretyen ki ap sèvi Bondye, Satan, pafwa, li voye move filbak nan panse w. E nan move filbak ke l voye nan panse w pou w kapab fè sa ki pa bon. De fason ke pou w kapab sispann obeyi avèk wayòm limyè a, avèk Dye, men pou w kapab obeyi ansanm avèk li. Kòman li atake nou etanke kretyen? Li atake n espirityèlman, li voye filbak nan panse n, e filbak sa yo vini de fason pou kapab dekonekte n avèk Bondye. Donk, ou menm ki se yon moun ki legliz, ki pa sou, ki pa konprann, ebyen ou kapab kite w anpòte pa move zide sa yo. Paske ou kapab jwenn dè zòf e ke mond lan ofri w. Men mond lan lè li ofri w yon bagay, se paske l vle pran bagay nan men w an retou. Ou menm jèn fi, ou menm jèn gason, ou menm mesye marye, ou menm dam marye, ou kapab gen mari w lakay ou, epi Satan ledyab, li tante w avèk yon lòt nèg. Fè ke nèg la ofri w tout bagay ke mari w poko ba ou. De fason pou w kapab fè yon bagay ke w pa dwe fè. Men anfèt, youn nan bagay ke mwen vle ke w konprann, ou fè pa, mond lan gen de wayòm. Ou fè pati wayòm Bondye. Donk, si w fè pati wayòm Bondye, donk anfèt, ou dwe aji menm jan avèk Jezi. Paske kan Satan transpòte li sou yon montay trè elve pou li te montre l toutes les richesses du monde, li pa dakò, li pa sede. Cela veut dire ke mwen menm avèk ou, nou dwe fè trè atansyon pou nou pa kite e ke lè ke Satan montre n ti nyezri bagay ki egziste nan mond sa, pou nou pa kite nou ebranle. Paske Bondye nou an kapab ba nou tout sa ke nou gen bezwen. Nou kapab travay pou nou pwospere, pou nou gen tout sa ke nou dwe genyen. Paske notre Seigneur Jésus, li pa sede devan Satan le dyab. Ebyen nou menm tou, nou kapab pa sede. Paske Bondye ba nou fòs. Se vre ke nou pa gen pou nou lite kont la chair et le sang. Alò, si nou pa gen pou nou lite kont la chair et le sang, men se kont les principautés, contre les puissances de ce monde, les puissances malin ki ap gouvène mond sa ke n ap gade a. Anfèt, pwisans sa a, li atake n se nan sibkonsyan n. Fè n panse ke nou kapab fè yon bagay ki mal, epi annapre n a korije sa. Men jodi a, m vin di w yon bagay. Pa panse negosye Jezi Kris. Il y a deux royaumes. Men nou, nou chwazi deja. Donk, mentnan, sa vo lapèn pou konnen les principes du royaume de Dieu. Les principes du royaume de Dieu, c'est être dans la sanctification. Les principes ke wayòm Bondye an ba nou, se pou nou chèche Bondye. Prensip wayòm Bondye a, se pou nou lapriyè. Prensip wayòm Bondye, se pou nou li la parole de Dieu. Ka ou pral wè ke Jezi Kris, li itilize la parole de Dieu. Hein? Ou pral wè ke Satan pral transpòte l ankò pou l di l sou se pitit Bondye fè wòch sa yo tounen pen, paske l konnen Jezi Kris grangou. Anfèt, kòm n ap pale de wayòm espirityèl, ou pa pral wè Satan fas a fas pou l vin di w pawòl sa a. Men ou kapab grangou, men pandan ke w grangou, li anvi fè w chanje, li anvi fè w vann li sanktifikasyon w nan pou yon moso manje. Li anvi fè w ba li sa ke w genyen ki presye pou yon salte. Mwen di w sa aswè a. Kenbe fèm prezans Bondye ki nan lavi w. Pa sede l pou yon moso manje. Pa bay li pou yon travay. Paske de wayòm sa yo, yo gen fason ke yo aji. Wayòm de Dieu, li se yon wayòm espirityèl. Donk li menm tou li aji atravè sibkonsyan nou. Lè ke ou pral pran yon move desizyon, ou jwenn yon filbak. Pa fè sa. Si w fè l, li p ap bon. Men pafwa, souvan, zye nou manke ouvri pou nou konprann kisa ke Bondye vle di nou. Men ban m di w, tout mesaj pozitif yo vyen de Dye. Obeyi yo. Ou pral fè yon bagay ki mal, e Dye ki est espri, li pral pale avèk ou atravè Sentespri ki nan lavi w. Lè ke w santi ke w pral fè yon bagay ki mal e w tande yon vwa anndan w, konsyans ou di w pa fè l. Dye pale avèk ou. Pa fè l. Pa fè l. Pa vann sa w gen ki pi presye. Gen yon bagay granmoun lontan renmen di, Piga w touye tèt ou nan dlo sal, pi devan ou pral jwenn dlo pwòp. Paske si w tiye tèt ou bwè dlo sal, lè w jwenn dlo pwòp, w ap kapab. Anfèt, konprann les principes du royaume. Wayòm Satan ap chèche ganye moun pou al nan lanfè. Men wayòm Bondye, Kris vle genyen w konplètman. Gen de wayòm. Ou menm, ki wayòm ou fè pati? Si ou konfese Jezi Kris deja, ou fè pati wayòm Kris la. Men si ou poko konfese Kris, imedyatman ou fè pati wayòm Satan. Pa gen asòti de la. Se swa ke w chwazi Jezi, otomatikman si w pa chwazi Jezi, ou chwazi Satan. Ke Bondye kapab fòtifye w. Ke Bondye kapab ba w kouraj. Menm lè ke move òf yo vin devan w, pou w konnen ke sa se move òf. E pa bliye sa, Bondye avèk nou. L ap batay pou nou. Men konprann sa, ènmi ke w ap batay lan, li pa fèt avèk san, avèk zo, avèk chè, non. Li envizib. Li atake w nan antouraj ou. Moun ki renmen w, li fè yo atake w. Li itilize w souvan. Men rete avèk zye w fikse sou Jezi. Konprann sa, viktwa se pou nou. Paske li òdone zanj yo pou yo gade nou, pou yo kenbe nou nan men yo, pou pye nou pa kase, menm lè ke moman yo difisil. Lè Satan te di Jezi Kris, Si w se Pitit Bondye, fè wòch yo tounen pen, Jésus a utilisé la parole. Lòm pa viv sèlman de pen, men de tout pawòl ki sòti nan bouch Bondye. Cela veut dire que ou bezwen aprann la parole de Dieu. Ou bezwen konprann les principes du royaume. Car nou menm kretyen, nou fè pati wayòm Kris la. E ou menm ki poko aksepte Kris, ou konn wayòm ou fè pati, ou konn kiyès li ye? Se wayòm Satan. Men ou kapab sòti nan wayòm Satan pou vin nan wayòm Kris la. Ke Bondye beni w. Se te Dyalòg antre nou e se te frè w, Pastè Juan Bosquet. Pa bliye abòne, pataje mesaj sa a avèk yon lòt moun. Se pou Bondye beni w, se pou l pwospere w, se pou favè l touche w, e se pou laglwa l reflete nan lavi w, nan fanmi w, pa pou sèlman jodi a, men diran tout lavi w. Pataje mesaj sa a. Jezi renmen w.